Bonjou oubyen bonswa, sa depan de lè n ap gade videyo a. Ebyen, nou, mwen byen kontan pou m vin rejwenn nou ankò nan yon lòt videyo. Videyo ke nou pote pou jodi a, ke kote ke m te fè yon videyo deja, ke m te montre nou kòman ke nou kapab ekri nenpòt moun nan ki nenpòt ki lang ke li te kapab pale, w ap kapab ekri ansanm avè l nòmal, epi nou te ba w aplikasyon an pou te kapab tradui sa ke w ap ekri a. Men nou pa t pote repons lan pou ou, sa vle di, lè ke moun nan te fè w repons, kòman pou kapab tradui repons moun nan voye pou ou a. Ebyen se video sa nou vin pote pou ou. Kòman ou kapab tradui repons nenpòt lang on moun ekri w kit li espanyòl, fransè, kreyòl, pòtigè, kèlkanswa langaj la w ap kapab tradui l pa mwayen de video sa ke nou pral montre w la. Deja ou menm ki fenk rantre sou chanèl la, si w poko fè sa, abòne avèk chanèl la pou kapab jwenn tout video nou gen pou nou pote pou ou. E nou pote anpil video pou ou deja. Ou menm ki ta bezwen konnen kòman pou kapab kreye yon chèn YouTube, nou pote video sa pou ou. Nou esplike w kisa YouTube la li menm li ye, e kisa yon moun fè sou YouTube, kòman w kreye yon chèn YouTube, kòman w kapab fè kòb sou YouTube, epi kòman w kapab monetize pou kapab parametre chèn YouTube ou an pou l kapab parèt sou platfòm nan. Nou pote plizyè video pou ou deja. Ou menm ki ta renmen gade video sa yo, al tcheke sou Kenel Dorvil nan menm pati video ke w nan menm video sa w ap gade la, w ap desann pi ba w ap wè tout video nou yo ke nou pote pou ou deja. Abòne ansanm avèk chanèl la, se jis pou pa pèdi lòt nou gen n ap pote pou ou ankò. Ebyen san pèdi tan, nou pral rantre nan aplikasyon kote ki pral pèmèt nou pou nou kab tradui e langaj w ap ekri ansanm avèk moun nan lè l voye repons ba ou. Kisa n ap fè? Nou te fè videyo a deja pou te kab ekri moun nan sou yon aplikasyon ki rele Gboard. Ebyen, se pa sou aplikasyon sa nou pral tradui langaj la. Sa vle di, ou kab, sa n ap prezante w la kounye a, ou kab ekri sou li tou. Pou kab ekri moun nan nan nenpòt lang. Sa vle di aplikasyon sa bay aksè pou kapab ekri moun nan, epi pou kab tradui l yon fwa. Gboard la ke nou te prezante w deja, li pa t ba w aksè pou te kab tradui langaj la. Ebyen sa li ba w aksè pou ekri e li ba w aksè tou pou kapab tradui. Ebyen san pèdi tan nou pral rantre nan Play Store pou nou kapab telechaje aplikasyon an. Kisa n ap fè? N ap rantre nan Play Store oubyen pou moun ki gen dwa gen difikilte pou yo kapab jwenn aplikasyon an, paske lè nou pale de yon aplikasyon, lè w ekri non aplikasyon an, li ba ou anpil lòt aplikasyon ki gen menm non ansanm avè l. Men pou w pa twonpe, n ap kite link aplikasyon an nan deskripsyon videyo a pou w kapab telechaje l. Depi w ale anba videyo a nan deskripsyon an, w ap annik klike sou link aplikasyon an, l ap voye w sou Play Store pou w kapab telechaje l nòmal. Ebyen, kisa n ap fè? E, kòman aplikasyon rele? Aplikasyon rele Tradiksyon de Google. Traductor de Google. Mwen se an espanyòl telefòn pa m nan, m toujou di nou sa deja. Ou menm ki ta ki telefòn ou nan nenpòt lang, w ap ekri nan langaj telefòn ou a. Mwen nan se an espanyòl. Telefòn mwen an, men li se Traductor de Google. Men li. Traduction de Google. Ou kapab ekri l konsa, w ap twouve l tou. Nan lang pa ou an. Si te sou fransè, espanyòl, e sou kreyòl, w ap ekri l konsa. Men sa se aplikasyon an la, nou klike sou li. Sa, pou nou kab telechaje l. Si toutfwa ke nou poko, kòm mwen menm m telechaje l deja, m ap annik senpman ouvè l. Men si toutfwa ou menm ou poko telechaje l, w ap pran, w ap enstale l. Oubyen telechaje, selon lang telefòn ou an ye a. Epi mwen menm, kòm m gen l deja, m ap klike nan ouvri, abrir. Epi si toutfwa m di w ankò telefòn ou an, si ou poko gen l, w ap pran telechaje l. Epi m la, m klike sou ouvri. M ap tann li ouvè. Pandan l ouvè ba ou konsa, kisa w ap fè? La, ou prale anlè a la. Epi, ou ale la nan konfigirasyon. Telefòn ou an, si li an espanyòl, si li an fransè, w ap prale nan paramèt. Mwen kòm telefòn pa m nan se nan espanyòl li ye, m pran konfigirasyon, men li nan opsyon sa. Ou klike sou li. Lè l ouvè l ba ou konsa, ou klike nan premye anlè a la. Epi ou kwoche sou sa pou kapab seleksyone l, pou ba l aksè pou l kapab tradui sa ke ou bezwen an. Ou klike sou li, ou kwoche l. Epi ou rive la, ou di aktive. Ok, pandan ou fin aktive l konsa, si w vle ou mèt soti sou aplikasyon an. Ou soti sou li. Paske sa w ap fè a deja, li deja fin fèt. Ebyen, kisa w ap fè? Nou pral ba ou yon egzanp. Sa vle di kèlkanswa kote ou vle ekri moun nan, sou Facebook, sou WhatsApp, kèlkanswa l ap ba w aksè pou kapab tradui l. Sa n ap fè, ann rantre nan WhatsApp pou n ka ba ou chema a. M ap rantre nan WhatsApp mwen. Kisa n ap fè? Nou prale nan, pou m moutre nou l pi rapid, se jis pou videyo a pa sèlman twò long. M prale nan yon konvèsasyon m te ekri ansanm avèk yon moun deja. Ok, ban m pran sa. Ebyen, kisa w fè? Ou seleksyone mesaj ke ou bezwen tradui yo. Si w bezwen tradui nenpòt 10 mesaj yon sèl kou, ou annik seleksyone tout. Kòm w ap gade la, se 2 sèl mesaj ke m genyen. Ebyen, se 2 sèl li ban m posiblite m kapab seleksyone. Men, m ap montre w yon teknik. Si toutfwa ke se yon sèl mesaj, si w seleksyone, si w bezwen tradui plizyè mesaj, pa egzanp, Men pou w tradui l, men kisa w ap fè. Ou prale la, sa w ap gade la, la se aplikasyon ou te telechaje a, se li ki tan parèt ba ou la anlè tèt telefòn nan la, pou w kapab tradui l. Sa vle di si te plizyè mesaj ou seleksyone ou bezwen tradui tout on sèl kou, l ap ba ou aplikasyon an anlè konsa. Men, si toutfwa se yon sèl mesaj w ap tradui, li p ap ba ou l konsa. Ban m montre w kòman l ap ba ou l. Ann nou dekwoche l, nou kite on sèl seleksyone. Lè w ap gade sa anba la a, li di konsa, Bendecido gracias al Señor. Li di konsa, m beni, mèsi Seyè. Ebyen, kisa ke kounye, kouman n ap tradui yon sèl mesaj la? Nou prale nan 3 ti pwen yo. Epi, nou pran traducir oubyen tradui nan langaj telefòn ou an yan. Epi, ou pran tradui an. Se yon sèl mesaj, se konsa w ap fè l. Ou pran tradui. Epi la, li ba ou posiblite pou kapab chwazi nan ki langaj ou vle tradui l. Se sa ki bèl nan aplikasyon an. Si w vle tradui l an arabik, an anglè, an fransè, an espanyòl, an italyen, an, bon, li ba w tout langaj. Li pa ba ou tout non. Nou pral moutre w yon lòt bagay ankò, nou pral tounen dèyè nan aplikasyon an. Men n ap fin moutre w chema sa avan. Sa vle di, ou pa wè kreyòl, ou gen anpil lang ou pa wè la, nou pral moutre w pou kapab telechaje langaj la nan menm anndan aplikasyon w ap telechaje l, epi pou l parèt nan lis langaj sa yo. Sa vle di lòt yo poko parèt la, men fòk ou pral telechaje. Nou pral moutre w kòman pou fè sa talè. Sa vle di si n vle kòm mesaj ke m ap tradui a se an espanyòl li ye, epi ou vle tradui l an fransè. Lè w gade la se fransè a sa, nou klike sou fransè. La li pral ba ou l la. La, yon sa, beni gras o Senyè. Ou wè la li deja tradui l ba ou la. Se jis pou n wè se pa, si toutfwa nou mete nan tèt nou byen tout sa ke m montre nou an, sa vle di n ap ka fè tout bagay yo byen. Se jis nou konn fè tout chema yo byen pou nou pa di m fè fo travay. Ebyen dakò, an nou wè si toutfwa n ap tradui toule de mesaj yo. Nou chaje tou, nou klike sou toulede. Dèske se yon sèl nou te klike sou li talè an, nou wè li te ban nou 3 ti pwen yo pou nou te kab tradui l. Dèske se 2 mesaj oubyen an plis kantite nou vle tradui, kwa la se aplikasyon an li ban nou la pou nou kab klike sou li. Ebyen kisa nou fè? Nou klike sou li pou l kab tradui 2 mesaj yo ban nou. Ann toujou pran l an fransè. Depi nou fin klike sou aplikasyon an anlè tèt telefòn nan, epi l ap ba ou tout lis langaj yo, kòm m di nou deja. Ann pran fransè a sa. Mesye sa se fransè a, ann pran l. Li pral tradui toule 2 mesaj yo on sèl kou. La, li di sa, sa se me premye a ou wè se nan ki lè, ki dat moun nan te voye mesaj la. Epi rele Hermano Pierre, se li menm ki te voye mesaj la. Li di sa, ici le frère m'envoie le lien. Sa vle di, yon link, chèn YouTube mwen an, li te mande m, m potko te voye, li voye mande m. Li di sa, ici le frère m'envoie le lien. M voye link aplikasyon an ba li. Epi lè w ap gade anba la, se 2 mesaj li te ye. Epi w ap gade la di konsa, béni grâce au Seigneur. Ou konprann? Sa vle di, fè tout sa m di nou fè yo, se jis pou n kapab fè kòmantè anba videyo a, sa ke nou pa konprann, pou m kapab pote l pou nou. Se pou sa m la. Ebyen, nou pral moutre w kòman pou kapab telechaje lòt langaj yo, oubyen pou kapab ou ka voye mesaj vwa ba moun nan pou kab tradwi l tou. W ap pale nan yon lang, epi l ap tradwi nan lòt langaj la. Nou pral montre w tout. Ann retounen dèyè nèt nan aplikasyon an ankò. La nou klike sou aplikasyon an. N ap kite l ouvè. Nou fè ok. Men kisa n ap fè pou n kab telechaje lòt langaj yo. Lè w ap gade la, premye a la ou wè li espanyòl, w ap klike sou ti sin sa la ki tèt anba la, sou ti sin sa a, pou nou kapab jwenn tout rès langaj yo. Nou klike sou li. Men tout lis langaj yo. Men yo. Lè w ap gade kote w t ap tradwi an, ou pa t wè tout lis sa yo la. Lè fini ou wè franse a, li pa t ba w l nan sans sa. Li pa t ekri franse a nan sans sa. A vle di, pou kapab gen, pou kapab jwenn fason pou kapab tradwi l an franse, nan lang franse sa, a di, ou konnen gen plizyè peyi ki pale plizyè, e franse a nan plizyè fason. Ou kapab, pou telechaje franse a, ou klike la sou ti sin sa telechaje an. Epi ou pran descargar oubyen telechaje, selon lang telefòn ou an ye a. Mwen m pap telechaje l, paske m pa ap itilize l. Men si toutfwa ou menm w ap telechaje l, ou bezwen itilize l, w ap klike sou li ou telechaje l. Ann al chèche langaj kreyòl la pou n ba ou l pou kab telechaje l. Kreyòl, kreyòl, kreyòl. Genlè kreyòl pa vini ladan? Ok, men li. Ou wè make Criollo Haitiano. Ebyen, kisa w fè? Ou annik klike sou li, nan sou ti sin nan. Ou klike sou telechaje, menm jan m te montre w lòt la deja, pou telechaje l. Mwen m p ap telechaje l kòm m di nou, epi m soti sou li. Ann ale pou nou montre w kòman w kapab tradwi vwa. Kisa w fè? Men la, si w bezwen ekri pou w kapab tradwi ekriti an, ou klike sou ti kreyon sa a. Depi w klike sou li, l ap ouvè l ba ou. W ap gade anlè a la premye kote w kapab ekri tèks nan lang w ap ekri an, epi l ap tradwi anba la. Ann fè bak pou m montre w kòman pou w kapab tradwi vwa. Lè w ap gade la, w ap wè de ti mikwo sa yo a pou w kapab tradwi vwa. Ou klike sou toulède. Depi w klike sou toulède, l ap ba ou youn avan epi lòt la aprè. Sa ki ba w avan w ap pale nan langaj la epi lòt la se li menm k ap tradwi. Kisa n fè? Nou klike sou li. Men la, li deja ba ou posiblite pou w kab tradwi. A di w la, pou kab, depi w klike sou premye a la ki se espanyòl la, w ap pale an espanyòl, epi w ap gade, l ap tradwi nan lòt la, w ap gade ki vè la, vè ladwat la, an anglè. Ebyen mezanmi, si toutfwa w renmen videyo a, w renmen travay la, abòne avèk chèn la, chanèl la, eskize, abòne avèk chanèl la, pataje videyo a ansanm avèk lòt zanmi w yo, se jis pou yo kapab ankouraje m e pou m kapab pote plis videyo pou nou toujou. Ebyen ok, mèsi, se videyo sa ke m te gen pou m te kapab pote pou nou. Mèsi.